Hello guys, byenvini sou chanèl YouTube 100 Manti. Jodi an nou gen yon trè bèl jèn ansanm avè nou. Yon trè bèl envite tou, yon bon moun. Menm ke konn gen kèk ti bagay ki konn ap fè moun jije l sou rezo sosyo, men m panse dabò prefere w konn moun nan pèsonèlman avan ke w jije l. M ap kite l prezante l pou n ka konnen l plis. Bonswa Chelsea. Salut Wolf, salut Léo. Salut tout moun ki pral gade m yo tou. Non pa m se Chelsea, tout moun konnen m deja sou non Li Chelsea. Mwen se yon modèl, yon jèn aktris, yon jèn antreprenè, yon enfliyansèz. Ok. Ok, e pou n kòmanse, pou n ka konnen plis, èske ou ka di n ki bò Chelsea sòti, sa l fè, èske l fini etid li, sa l ap etidye, tout sa yo. Ok, mwen gen 2 zan depi m vin Sendomeng. Mwen sòti Kafou. Manmi m abite wout Frè, yon komèsant. Mwen fè biznis, mwen toujou fè biznis. Byen ke dèfwa m konn pran poz, men m toujou fè sa. M te gen store mwen, mwen te konn fè lokasyon, m te konn fè prè. Wi, Chelsea ap etidye yon bagay, but m poko ka di kisa. Ok, donk ou di wi ou te konn fè, kisa k pase fè w pa fè yo ankò? Gen kèk ti bagay ki pase, bagay pèsonèl. Yeah. Men ou konte rebalanse w, ou konte kontinye avèk sa w te gen pou fè yo? M ap kontinye avèk yo. Se trè byen. Donk Chelsea, kisa ou fè isi pou w viv? Paske si w te konn fè sa, kisa w fè kounya la pou w viv? Peye kay ou? Ok, pou kounya mwen fè yon sèl bagay, sèl OnlyFans lan pou kounya, sèl li menm. Ok, men ou se yon influenceur, pa vre? Ou gen pwomosyon, èske kòb pwomosyon yo pa ede w avèk sa? Yo pa twò ede m ansanm avèk. Si se pou pwomosyon, sa yo pa twò gen anpil kòb ladan. Ou konprann? Sa yo pa ka peye bil, yo pa ka, yo ka jere kèk ti bagay. Ok. E bon, n ap yon ti jan fokis sou sa paske se li m panse ou di ki pa yon travay non men se li ki plis ede w soutni bezwen. Kòmsi se yon travay. Pou mwen se yon travay. Ok, e poutèt sa m bezwen fokis. Se kòm se li ki soutni bezwen w isit. Kisa ki fè w te pran desizyon menm pou kreye kont OnlyFans nan? Ok. Desizyon an, se pa t mwen ki te pran l, se yon ex mwen ki te di pou m fè l. Men m pa t vle, m t ap di, Kòman, kisa l ye? Eksplike m li. Li eksplike m li, li di men kisa l ye, men kisa l ye. Si w pè sa moun pral di sou ou, ou p ap ka fè l. M di, a, si se pou sa, m ap ka fè l. Kounye a, m di kisa m pral poste sou li, kisa? Li di m kisa, m di oke. M reflechi, m reflechi, m di pa gen pwoblèm, depi l gen kòb ladan l, m ap fè l. Vrèman vre, m fè l. Men èske n ka konnen kisa? Paske li di, li esplike w kisa. Kisa ou fè sou li menm? M poste, m poste foto, videyo, se sa. Ou poste videyo, ou poste foto, men m bezwen konnen ki tip, paske m fè foto tou, m fè videyo, men m ta renmen konnen ki tip, paske se yon bagay k ap bay kòb fasilman. Konsa. Sa OnlyFans lè w poste yon bagay, li bay kòb. Ki tip de foto ou poste sou li pou kòb antre, oubyen videyo pou kòb antre? Ah ok, m poste foto sexy, videyo sexy. Men sou Instagram tou ou ka poste foto sexy. Ebyen se sa m poste sou li. Kisa? Se sa yo ye, bagay sexy. Ok, ok. Bagay sexy. M retire Y la, m ap kite rès mo a. Bagay. Sex. M ka, bon m ka di sa tou. Ok. Donk, ok, ou te reflechi avan ke w antre ladan l. Men kounye a ke w ladan l, kijan ou wè sa? Kijan m wè l? Ya, kijan kòmsi èske sa pa fè w pè, èske kòmsi ou se yon bagay ke ou vle kontinye avè l? Sa pa fè m pè. Toutotan m poko, sa m vle fè avè l la, sa m vle reyalize avè l la, toutotan mwen poko reyalize l, m ap still fè l. Lè m fin reyalize tout bagay, m ka depoze l. Paske ou gen yon bi. Yeah. Ok. Men, èske ou panse se yon bagay, m p ap di ki mal, men pou ou èske ou panse li vin koz ou se yon, eskize m pou mo a, li yon ti jan parèt kriyèl, men m vle di l, paske ou konnen ou nan San Manti tou, sa pa yon pwoblèm, si w esplike sa pou moun yo ka plis konprann tou. Èske w panse li fè w se yon pwostititye? Bon, pou mwen, li pa sa, but anpil moun panse, like, pran l pou sa. Non, e pa moun ki pa, li se sa. Pase ban m di w yon bagay, ou vann, ou fè videyo sou li, ou montre pati entim ou sou li, se sa l vin ye. Se kòm, depi w fè sa, depi ou ofri kò w kòmsi ou vann, e kòmsi ou vann kò w, kit li se yon imaj, ou gen dwa pa fè l pèsonèlman, men ou vann, ou vann pati entim ou, w ap resevwa yon bagay, w ap resevwa kòb a sa. Ok. But m konprann. Li ka sa, but li sa. Men m pa gen pwoblèm avèk sa. Yeah. Piske se pa bò lari m al kanpe, se pa avèk yon moun m ap fonksyone pou lajan. Yeah, ok. Se dèyè telefòn mwen, avèk telefòn mwen m rete, m fè afè m. Wi. M pa kyè. Li sa ok. M pa gen pwoblèm. Ok, men èske kòmsi lefè ke ou konnen jan Ayisyen pran sa, ou konnen ke pou Ayisyen se pi move bagay ki te ka gen, malgre yo menm ankò pral gade l, malgre yo menm ankò t ap renmen kòmsi gen aksè avè yo pou yo jwenn, menm si se pou yo fè w mal. Men apa de moun sa ke yo wè nan ou a, jan yo sot di a, tankou yon pwostitiye, bagay sa yo, èske Shelcy pa gen lòt bagay ke l ka ofri? Paske ou sot di yon pakèt bagay ki enteresan. Paske jwenn yon moun ki ka fè lokasyon, ki ap fè yon, kòmsi yon store pou vann rad, tout bagay sa yo, se yon moun ki gen vizyon, men ki rive kote w rive a, di kisa moun yo gen de plis pou yo konnen de ou, apa de OnlyFans? Apa de OnlyFans lan? Pou lòt aktivite yo, lòt aktivite yo toujou la. Non, kòmsi, èske pa gen lòt bagay Shelcy ka fè? Èske pa gen lòt bagay kòmsi Shelcy ka ofri moun yo? Wi, Shelcy gen anpil bagay li ka fè, li ka ofri. Pa egzanp, li sot di li ou aktris, poukisa ou pa envesti w plis nan pati sa? M just fokis kote m wè m fè plis kòb lan, kote m wè m antre plis kòb, avèk kòb sa yo m wè m ka reyalize yon pakèt bagay ansanm avèk, konprann? Yeah. Ok, men fanmi w, paran w pa gen pwoblèm a sa? Èske paran w konnen tou w ap fè? Yo pa okouran de sa. Men nòmalman, kòman fè pawòl la poko rive? M pa konnen. E si w panse si yo konnen tou, kijan sa, kijan w panse yo ka reyaji? Bon, pa plis yo, kijan w panse manman w ap reyaji? Manman m. Bon, m pa konn kòman l ap reyaji, but l ap reyaji dwòl. M ap mete l chita, m pale avè l, m esplike l. M ap prefere montre l kèk moun, anpil moun m konnen ki genyen l. Jèn fi menm jan avèk mwen ki genyen l. M esplike l. M pa konnen, li konprann, li konprann, li pa konprann, m ap still fè afè m. M ap di l se avèk li m fè tout bagay. M panse l ka konprann, m pa konnen. Ou konn paran ayisyen kòman yo ye. Yeah. Anben ou prèske ka di m tou, èske si w gen yon mennaj epi li di w pou pa fonksyone avè l, pou pa fè OnlyFans ankò, l ap kòmsi pou w ansanm avè l men fò w pa sèvi a OnlyFans nan, èske w ap asepte sa tou? Depi l ka ban mwen tout sa OnlyFans la ap ban m lan, m ap aksepte avè l. Men depi l pa kapab, ou prale. OnlyFans nan ba w sèlman, li fè w antre kòb sèlman, li pa fè w antre lanmou. Ebyen, li pa ka, ok, m konprann, men si, ok, san lajan ou pa ka fè anyen. Si se li menm k ap ban m kòb nan moman, e ou menm, sa l ap ban mwen an, ou p ap ka ban mwen l. Epi w vle m kite l. Sa vle di ou pa dèyè lanmou menm? M dèyè lanmou, wi m dèyè lanmou, men san lajan lanmou pa bèl, lanmou pa bèl. Ya, san lajan ou pap ka viv lanmou w vle viv lan. Ou di gen yon bagay ke li pap ka ba ou, ki OnlyFans, apa de lajan, men gen yon bagay kòmsi ou sèvi sou OnlyFans nan li menm lap ka ba ou l, li pa oblije kòmsi fo, li ka ba ou l. Ya, m konnen, mwen konnen, mwen konnen, men depi l di m kite OnlyFans lan, ok cheri m pa gen pwoblèm, men Depi wap ka responsab tout bagay, tout bil mwen, tout bagay mwen nèt, tout sam vle fè, depi wap kapab m pa gen pwoblèm, map kitel. Ou ka banm yon biznis, yon bèl biznis map kitel. Èske w konprann sa m di w lan? Men ou pa ka ret konsa pou di pou m kite l paske w renmen m, epi paske m renmen w m pral kite l. Non, non. Men èske kòmsi ou pa wè lanmou nan tout sa tout? Ok, ou pale de lajan, men si se ou menm ki renmen moun nan, sa vle di lefè ke w renmen l, moun nan pa gen kòb, ou chwazi soufri pou sa, jis paske moun nan pa gen kòb, ou pap ansanm avè l? M pa di m pap ansanm avèk li paske m pa gen kòb, paske l pa gen kòb non. Non, men si l chwazi di w pa sèvi avè l malgre se ou menm ki renmen l. Non, m ap di cheri, w ap oblije, w ap oblije! W ap oblije wi, w ap oblije. Wi. Ok, mwen, menm ke gen moun ki ka pa konnen l, mwen, m gen yon sou Instagram mwen. Ou te gen yon premye kont. M wè w pa sèvi avè l. Ou vin fè yon dezyèm, m pa konn si w se yon twazyèm. Sa k vin, sa k pase a premye an ki fè w pa sèvi a, ki fè w pa sèvi ansanm avè l? Ah, premye a, m te bliye modpas la. Ok. Se sa k fè sa. Kounye a ou gen yon dezyèm, oubyen ou gen yon twazyèm? Èske, bon m byen kwè sa yon twazyèm li ye. Ok, e dezyèm. M pa t janm ka sonje modpas yo. E de, ni dezyèm nan tou? Ou si se sa k pase ki fè. Ki fè kisa? Ki fè kòmsi ou pa fonksyone, ou bliye modpas yo? Wi, m bliye, wi, m bliye yo. Ou konn yon bagay? Oh, e kòmsi, e kòmsi ou konn yon bagay. Non, pase ou te post yon bagay sou Instagram. Kisa li ye? OnlyFans wap pale? Vwala. Ah, ok, ok, ok. M sou yon twazyèm la. Premye account OnlyFans lan, se te yon moun ki tap jere l pou mwen, yon ex mwen. Se li menm menm ki te fè m fè OnlyFans lan. M te konn fè kòb sou li, li te toujou konn voye kòb yo pou mwen, lè kòb mwen poko disponib, li voye yo pou mwen ak kòb pa l. Epi nou vin kite, Li tou pran account lan avèk kòb, m pa bezwen di konbyen kòb ki te sou li, men te gen yon bon valè kòb sou li, li pran l avèk tout kòb ki te sou li yo, tout account, tout bagay. M fè yon dezyèm, m kòmanse fè kòb sou li, m bay yon lòt, yon zanmi m jere l, m kòmanse fè kòb sou li, m kòmanse gen moun sou li tou. Epi m di l retire kòb pou mwen, li retire l, m wè l retire l, depi kòb lan sot sou account lan m gentan wè. On semèn pase, 2 semèn pase li pa janm voye kòb la pou mwen e m bezwen kòb mwen. M rele l li pa pran telefòn, m gentan wè e pran l pran l. Te gen kòb sou li m potko di l retire, kòb yo tou sot tou tou rete sou li. Epi m delete tout sa m te poste yo. Ex mwen an ankò, lè m poste yon bagay, li screen li, li poste l sou sa l pran pou mwen an, pou li toujou ap, li kontinye ap fè kòb sou mwen, ou konprann? Kounye a, li report, li report sa m te genyen an, yo vin block li. Kounye a, yo block li, m gentan delete tout foto ki sou li yo, epi kòb ki te sou li an tou, m pa konn si ti visye a pran l, m pa konnen men sa sa m te gentan di l retire pou mwen an, li manje l, li pran l, account lan bloke epi m fè yon twazyèm, l ap fonksyone trè byen, nòmal. Oh ok ok ok. Yeah. Ok mwen ankò, m pa vle fokis anpil sou OnlyFans nan men sa k fè mwen on ti jan vle pale plis sou li, se sou li ou fonksyone, se li ki fè w fè anpil kèk bagay m konnen. M vle kòmsi konnen, m pap di l pou jèn men èske ou menm selon ou menm ou tap konseye yon jèn oubyen nenpòt moun fonksyone ansanm avè l? Ki ta gen posiblite. Ok. Wi, m ap konseye yon moun fè l depi l gen posiblite pou l fè afè l, li vle fè l, li vle fè l paske kò l pou li, kò w pou ou fè sa w vle avèk kò w, ou vle fè l, m ap di w wi paske li gen kòb ladan l, l ap fè kòb ladan l, l ap alèz ladan l, depi l p ap viv pou moun, li pa pral fokis sou sa moun pral di sou li, l ap ka fè afè l alèz. M ka di l wi, sa pral depan de li menm, si l vle ok. Oh ok. Ok. Ok, minimòm. Bon, ti, bon pale sou sa toujou. Minimòm, konbyen kòb ou menm ou antre sou li? Kòmsi pa semèn oubyen se e pa mwa yo peye sou li? Kijan yo peye? Ou ka pran kòb lan lè w vle. Ou ka pran l pa semèn, ou ka pran l mwa. Si w vle ou ka kite l fè mwa, ou ka kite l fè tan w vle. Wè sa m di w lan? Ah ok. Men m p ap ka di konbyen kòb. Men ou menm ou fè anpil kòb sou li. Sou premye a, m te fè anpil. Premye a. Ya, sou premye a. M pa konn si se paske yo wè m ap chanje account, yo gen dwa panse se use m ap use, m bezwen use kòb Kòb yo, yo vin on ti jan pa twò, pa twò fokis sou lòt la, ou konprann? But, m ap eseye fè pwomosyon pou li plis, pou moun yo ka plis. Paske li vin sòti yon biznis pou ou. Sa vle di si w bezwen l pran vre fòk ou konn kijan pou w fè pwomosyon, kijan pou w jere piblik ou genyen an. Pou w voye moun yo al gade sou li. Paske moun yo ap gen bezwen pou yo wè avan yo ale sou li. Yo pa vle kòmsi pou w ap prezante yo yon bagay sou story epi lè yo monte sou li pou sa yo te espere a se pa li yo jwenn. Ya, m konprann. Donk se depi nan kote w ap fè pwomosyon an pou w gentan fè zye yo plezi, pou yo menm pou yo ka enterese al gade. E dayè, bagay sa ap pran plis sou Twitter tou. Ya, m gen account Twitter. Ok. Ok, ok. Avan nou antre nan sijè an tou, m vle, kòm nou vle konnen eksperyans kòmsi Chelsea. Nou pa vle konn kòm. Nan lavi, eksperyans. Ya, kòmsi pi gwo eksperyans li, ki pi move eksperyans li, kòmsi pi bèl eksperyans li, ki pi move eksperyans li tou. Pi move eksperyans mwen se sa k te rive m ansanm avèk ex mwen an, li pran account lan, bil m te gen bil pou m te peye, m te gen yon pakèt bagay, se yon bagay, se yon eksperyans mwen, se yon move eksperyans mwen li ye koz m te fè l konfyans, se yon moun ke m te renmen, m te avè l, Men èske ou plis, ou vin plis panse avè l, ou ke ou pral, ou pèdi l, oubyen ou panse ak kòb lan? E mwen k te kite l. Ah, ok. Ya, e mwen k te kite l. M pa kòmsi Ah, men ok, m pa t fokis sou li, se de kòb mwen, ou konprann? Ok. Ya, de kòb mwen. Non, se trè byen. Koz m pa t avè l ankò, se li vin pran kòb mwen avèk tout account lan. Ya. Donk, si gen yon leson w t ap tire nan tout sa, kisa l t ap, kisa l ye? Si gen yon leson? Ya. Kisa l t ap ye? Paske sa rive w 2 fwa. Sa rive w avèk ex mennaj ou, sa l t ap ye, se fè pa m, se fè pa m, men se yon bagay ki entènasyonal li ye, m poko ka fè l pou kont mwen, konprann? Kòmsi pou w resevwa kòb. Ya, se yon moun k ap toujou jere l pou mwen. Donk, an gwo, se jis ou pap fè moun konfyans ankò, se ou prefere kòmsi. Ya, m panse l t ap plis sa tou. Yeah. Men le fè ke kounye a ou pa ka jwenn kòb yo sou kont pa w, ou oblije se moun pou ki jere l pou ou. Yeah. Men se pa sa ke w ta renmen. Se pa sa ke m ta renmen, se pa sa ke m vle. Ok, pi bon eksperyans ou? On pi bèl, on bèl bagay ou pase nan vi w, on bagay ke ou renmen. Ki te fè w plezi. Ki te fè w plezi. Pa vrèman. Ou pa vrèman gen anyen? Ou fè tout vi w malerez? Pa vrèman. Talè, kòmsi ou fè tout vi w, kòmsi w ap soufri, ou pa ko janm pase yon bèl moman nan vi w. M pase bèl moman wi, but kòmsi yo pa make vi m. Se pa moman ki make lavi m. M poko pase yon bèl moman ki make lavi m. Bon, se yon moun ki soufri anpil, ou vle di m? Anpil. Èske se soufrans sa yo ki koz ou kòmsi moun ke w ye kounya a? Non, pa vrèman. Men sa pa fè w rezève, li pa fè w kòmsi ou chanje pa rapò avèk jan w te ye avan? Èske w soufri anpil bò kote fanmi w? Bò kote fanmi m, pa tèlman, koz m pa leve nan mitan pil fanmi. M leve a manman m, apre sa m te vin al rete pou kont mwen. M soufri pou kont mwen, ou konprann? Gen dwa gen kèk difikilte. Ou konnen nan lavi toujou gen difikilte. Se nan sans sa. Ok. Ok. Ya. Donk, an gwo se sa, malgre kòmsi ke nou pale anpil de Only Samson an, nou te vle kòmsi konnen plis de Chelsea, kòmsi pa rapò avèk sa Chelsea ka ofri, apa de sa, Kòmsi ke Chelsea se yon modèl ou gen kòmsi aspè mannequin an, ou ka defile, ou ka poze pou de seri bèl rad. Ou konprann sa vle ankò ou di ou se yon aktris, sa ka rive ou ka jwe yon wòl ki ou arive pèse ladan l, e ou se yon antreprenè tou, sa ka rive ou ka fè biznis, ou fè biznis, ou fè biznis jiskaske ou arive lwen avèk sa. Donk nou te panse nou t ap pale plis de sa tou, men aske l parèt yon ti jan trè rezève, ou pa fin twò renmen esplike de sa yo. Ok, donk n ap tou pase a sijè a, si ou pa gen kesyon pou poze toujou. Donk, sijè jodi an guys, se nou konnen rezo sosyo yo pote ond pozitif an menm tan ond negatif. Donk Chelsea, kisa w panse de sa? Paske rezo sosyo yo gen anpil bagay, gen pati pozitif ladan l, gen pati negatif ladan l. Donk ou menm pale plis sou sa. Rezo sosyo an, sa pral depan de jan w jere l la. Si w jere l pou fè, pou just poste, pou fè moun wè, w ap still fè l. Men si w ap jere l pou fè biznis, pou w chèche yon avantaj. Mwen menm, rezo sosyo fè yon pakèt bagay pou mwen. Gen moun k ap di pou m bay vag, m soumoun, m sanwont, poukisa m rete nan rezo sosyo. Sa vle di anba kòmantè. O, y ap plede joure m, poukisa m toujou la, poukisa m pa antre tèt mwen. Men non, se rezo sosyo ki fè anpil bagay pou mwen. M gon jan m jere rezo sosyo an, m pa fè l, m pa poste pou m fè moun wè, pou fè moun wè ke m ap byen pase, ou konprann? Rezo sosyo mwen, mwen regle l, mwen jere l pou m fè kòb, pou m antre kòb. Ya. Se konsa. M konseye tout moun k ap itilize rezo sosyo, itilize l byen pou yo fè yon bagay serye ansanm avèk li. Se pa pou plezi, pou poste fè moun wè. Rezo sosyo ka fè yon pakèt bagay. Ya e nan pati negatif lan, èske poko janm rive, menm ke gen moun k ap di w bay vag, kòmsi èske pa gen yon bagay ki ko rive w, kòmsi ki vrèman frase w, ki fè w anvi bay vag, ki di a m p ap sèvi ansanm avè l ankò, kòmsi èske sa pase tou gen moun pwòch ou, li fè yon bagay ki mal. Epi yo tou bay vag a rezo sosyo. Sa poko rive moun pwòch mwen. Mwen menm m gentan konnen m p ap bay vag. M p ap bay vag. Men si gen yon rezo ou resevwa plis kritik se TikTok. Wi. Se la m resevwa plis kritik, yo toujou ap bloke m. So, pa konnen. E m p ap bay vag. M p ap bay vag. Wi, m t ap gentan bay vag deja. M p ap bay vag. Donk, pou ou se pati negatif la se kòmsi kòmantè yo ki Wi, kòmantè. Sa ki jan ke moun nan pa konn ki jan pou li itilize l. E pati pozitif la li menm, ki pòt rezo sosyo ka ouvri pou ou, daprè ou menm, pou anpil jèn tou? Ok. Rezo sosyo ka, sa pral depan de sa ou vle fè an, ou ka. Sa pral depan de sa w vle fè an, de moun k ap swiv ou yo tou, de kantite moun k ap swiv ou yo. Ou ka fè pwomosyon pou kèlke, nenpòt bagay. Ou ka fè pwomosyon pou biznis pa w, pou ou ka, moun ka peye w pou fè pwomosyon pou yo. Tout sa se yon pati pozitif li ye nan rezo an. Donk se byen. Ya, men nan rezo sosyo an, m retounen sou sa ankò. Men nan rezo sosyo an li ki koz, sa fè pati de rezo sosyo tou. Sou aplikasyon ap sèvi an, m pa bezwen site non l. Pou m pa, pou moun yo pa wè m pale anpil de sa, men li fè pati de rezo sosyo tou. Pase ou fonksyone sou li, ou panse se yon bò negatif li ye pou ou tou, kòmsi kòm ou antre kòb sou li. Mwen menm li pa yon bò negatif pou mwen. Non. Pou mwen. Non. Sa k fè sa? Sa k fè l pa negatif pou mwen? Yon bagay ke w ap antre kòb. Men ou kòmsi ou vin re. Yon bagay ke w ap antre kòb. Ou fè, ou achte nenpòt sa w vle, ou fè sa w vle, ou fè tèt ou plezi, ansanm avèk kòb ou, kòb ou konn sa e kòb ou li ye. Se yon bagay ki pozitif li ye. Epi ou regle yon bagay, ou gen, ou ka regle nenpòt bagay, se kòb sa ankò, se pa kòmsi gaspiye ou gaspiye l, ou regle yon bagay serye ansanm avèk li, se yon bagay pozitif li ye. Men, qu'en est-il de sa ke w ap pibliye sou li yo, demen ankò yo menm ankò ka fè w mal, e ka blese w, paske pa bliye ou, bon m pa konnen, ou pa anvizaje gen yon fiti avèk mari, pitit, tout sa? Wi. Donk kijan ou panse ou ka jere sa? Paske li sou rezo sosyo, ou konnen sou rezo sosyo a menm yon bagay ki gen 10 an, a nenpòt lè li ka retounen fè sifas. Bon, pou m byen di w, pati anlè m pa vrèman parèt ladan. Se si tout kò m, figi m te parèt, m te ka panse avèk sa yo. Donk ou chèche pwoteje tèt ou yon fason malgre ke w ap fè sa. Ok. Bon mwen, selon mwen m panse kòmsi rezo sosyo gen, li gen bon pati l, li gen move pati. Li gen yon bò pozitif, bò negatif ladan l paske li ede kòmsi ou an kontak avèk fanmi, ou gen zanmi tou, li ede kòmsi gen de amitye ou ka vin gen sou li ki rive lwen, ki vrèman lwen. Gen de moun ke ou pa t konnen, kòmsi ou gen menm fanmi ou ka rankontre sou li tou. An menm tan tou li bò negatif m ka di, se yon bagay ki ka koz moun menm swiside tèt li pase pou kounya m ka di nou menm ki kòmsi nou fèk kòmanse nou se jèn k ap fè mwen m panse selon nou menm m panse n ap fè yon bèl travay yon moun gen dwa pa vrèman wè sa men m panse n ap fè yon bèl travay paske nan sosyete ayisyen yo gen dwa di n ap di de seri de bagay ki pa bon tout sa yo nan sosyete nou an nou dwe asepte li. Pa gen anyen kòmsi nou dwe kache, pa gen anyen ki dwe kòmsi yon big deal pou nou. Kòmsi nan sans mwen vle di l, n ap fè de seri de bagay m panse ki pozitif, ki pozitif menm. Gen moun ki joure nou, gen moun ki trete nou de sa n pa ye ki pa vrèman konnen nou, menm jan m te di l pou Chelsea, kòmsi gen moun ki pa konnen l an pèsòn, kòmsi ki jije l san yo pa konnen l anfas. Sa rive nou tou. Mwen m panse nan sans sa e bò negatif lan. Kòmsi nou jwenn anpil move bagay, kòmsi yo di de bagay sou nou ki pa vrèman bèl. Anfèt, m panse ke anpil moun pa vrèman konn sa k rele rezo sosyo. Ou konprann? Paske sa, katastwòf m wè k gen kounye a, bon, kòmsi moun yo ap gade w, yo p ap kòmante, yo prefere like, ou di mwens, y ap, e si w wè ou ta gen kòmantè tou, y ap, pifò bagay yo se negatif l ap ye. Ou wè sa m vle di w la? Donk, Pe enpòt, lè w ap fè yon bèl bagay, yo plis wè pati negatif lan, yo p ap wè pati pozitif lan. Tankou nou gen dwa di yon tenten la, yo pran bout nou di tenten an, yo pibliye. Men pa kote nou di bon bagay yo, yo p ap janm fè yo kòmsi pou wè y ap sikile sou rezo sosyo an. Donk, ap toujou gen sa. Ap toujou gen pat kote negatif lan, kote pozitif lan. Donk, se konn kijan pou jere sa. Ou wè sa m vle di w? Donk, an gwo se sa. Se sa Chelsea te panse pa rapò avèk sijè an. Ou pa gen anyen ke w ap di de plis? Se sa. Non. Brèf, donk nou pral antre nan kesyon oze. Kesyon pike yo. Kesyon pike yo. Tout moun konnen fò nou rive nan moman sa. Yeah. Fò eseye eksplike yo tou, fò yo aksepte l tou. Paske. Donk, e, wi, le pli souvan kòmsi moun yo souvan wè sa mal lè yo di konsa ke se ou fè bagay la, ou fè l pou di betiz, e poukisa sa. Non. Gen sa tou. Nou menm ankò k ap kritike l, nou menm ankò k ap di l avèk zanmi nou ankò. Si nou ka di l avèk zanmi nou, sa k fè si gon yon jèn yon kote yo pa ka di l? Se pa gen anyen ki deplase. Pe enpòt kesyon an gen dwa vrèman entim, envite a gen tout dwa l pou l di konsa ke li pa, li chwazi pa reponn a kesyon sa. Men pou otan m pa wè l anyen. Donk fòk nou sispann avèk bagay sa. Pou mwen menm se yon bagay de ti mantalite li ye. Ok, nou jwenn sa. Mwen m prè a tout kesyon. M prè a tout. Kòmsi nan sans nou vle fè konnen tou kòmsi fò yo asepte, fò yo arive asepte sa. Li nan sosyete an nou an, tout moun, pou paran m te fè w, kòmsi Ayisyen vin gon bagay nan tèt yo, si yo tande sèks, depi ou pale de sèks, li se yon gwo bagay. Si ou pale de pati entim. E kòmsi yo pa konn sa k sèks la, yo pa konn fè sèks. Se yon bagay n ap fè. Ou lekòl, ou lekòl tou yo fè l avè w. Ou lekòl, ya. Li nan tout sa nan vi an, e poutèt sa nou fè emisyon an, nou fè l pou apati de jèn a pi gran. Nou pap janm, nou pa di timoun al gade l, nou fè l apati, e nou fè l pou jèn. E si, e yon bagay tou, poukisa nou pa fokis tou sou sijè yo nou pale? Gen dwa gen kèk bagay tou nou aprann de yo tou. Nou pa oblije sèlman nan pati oze yo, se ladann pou nou wè sèlman. Donk, ou wè an gwo. Sijè an te mèt konsa, li gen anpil leson yon moun ka tire ladan l. Egzakteman. Ou menm ankò, ou te ka di, a si e te mwen menm, m t ap devlope l plis. So, kòm nou la, nou la pou, nou la nou, kòm se yon fanmi n ye, nou la e zanmi n ye, nou la pou n bay blag, nou la pou n fè. Sa pral depann de moun nan. E, ou vle m kòmanse, Rol? Ya, mwen kòmanse. Bon, pou m kòmanse, kòm gon bagay ki t ap fè anpil, m kwè yo te menm fè yon remix ansanm avè l, yon TikTok ansanm avè l. M ap pale de sa paske sa te fè pale, sa te fè ti pa, ti remix. Sa te fè gwo hit, wi. Tout moun konnen l deja. M vle konnen konbyen sex toy ou gen, kòm ou te pale de. Talè, avan ou di nou konbyen, èske ou ka di nou kòmsi, kòman sa te vin fè pale, kòman ou te fè, sa k fè ou te vin esplike sa, ou te vin di moun nan, e pa yon. Oh, sa k te fè sa? M pa twò sonje non, men moun, Shit, m pa twò sonje kisa k te fè sa, men moun nan te di m pou m montre l li. Men m pa t vle. M tande, m pa konnen ki kote, si se nan videyo li konn tande m ap di, m ap pale de sex toy lan. Kounye a li di nan tèt kabann mwen l toujou ye. Vrèman vre, li chèche l, nou jwenn li. Kounye a, nou tou pale de li, te gen yon ti erè ki te pase nan fason m te di l lan, epi moun yo pran sa kòm Ok, kounye a. Kòm yon fawouch. Moun yo pran sa kòm yon fawouch. Reponn mwen a kesyon an, konbyen ou genyen? Ah, ok, konbyen m genyen? M genyen apèn 2. 2? Mhm. Ok. Donk, yon kesyon, èske kòmsi 2 a chak gen dimansyon pa yo diferan? Èske gen youn ki gwo, youn ki piti? Menm jan, tankou si youn ki chaj, m gen dwa mete l chaje. M ap itilize lòt la. Sa k fè w itilize l? Kòman? Kòmsi ki sansasyon w jwenn, èske sa k fè w itilize l? Lè m pa gen mennaj, swa lè m gen, lè m pa gen mennaj, wi lè m pa gen mennaj, m itilize l pou OnlyFans lan tou. Ah, sa vle di ou pibliye videyo an. Men fò nou, fò gen moun ki vle wè. Fò yo oblije fè yon ti. Ok, yon kesyon. Èske se menm sansasyon an ke w jwenn lè w ap fè l avèk yon moun e lè w ap fè l avèk yon sex toy? Bon, m pa twò fin konnen koz pa m nan se deyò mwen plis itilize l. Gen moun ki itilize l pou anndan tou. M pa twò konnen. Men sansasyon pa deyò a, li bon anpil, anpil, anpil. M pa eseye montre yon moun ke men ou se yon moun ki yon ti jan ouvè. Ou mèt kòmsi esplike sa, kòmsi ou pa bezwen. Ebyen se esplike m ap esplike sa wi. M pa tande an menm tan. Ah, ou pa tande, ok. Li di konsa ki sansasyon ki genyen ant sa avèk gason. M di l konsa, m pa twò twò fin konnen men sansasyon mwen jwenn nan sa m fè an, li bon anpil. Koz gen moun ki fonksyone avè l pa anndan, gen moun se pa deyò. Mwen menm se pa deyò mwen fonksyone ansanm avèk pa m nan. M pa ka konnen si l gen menm sansasyon avèk lè bagay la ap penetre a, paske li diferan. Men sa m santi an, li bon. Li bon, wi. Sa m santi nan pa m nan, li bon. Diferans ki genyen ladan l, se li pa ka karese w, ou pa ka bo avè l, li pa ka manyen w. Ou wè sa m di w lan? Men li bon. Men ou manyen tèt ou. Yeah, m pa manyen tèt la, m wè l pa twò bagay. Fòk se yon moun ki pou ap manyen m pou m santi m alèz. Men w just fè l, e ou fè l ou jwenn sansasyon. Just wi, li fè m voye, li fè m dous. Kisa? Oh, se eksplikasyon y ap mande, m ap bay. Yeah. Wi. Ok. M vle konnen. Ou pale de sa tou. M vle konnen e ou konsidere tèt ou biseksyèl oubyen? Non, m pa biseksyèl. Non. Ou pa bi? Sa w ye? Sa w ye kòmsa? Etero m ye. Ok. Wi. Ou poko janm eseye? Non, sa poko. Bon, byen ke gen moun ki pa kwè m, men m ap toujou di l, m ap toujou di non. M poko janm eseye bo ansanm avèk yon fi, m poko janm eseye fonksyone ansanm avèk yon fi. E mwen menm si m te fè l, m t ap kanpe, m t ap kare pou m di m te fè l. Ou wè sa m di w lan, m pa wè kisa l ye pou moun ap kache, se yon chwa l ye, chak moun fè chwa yo. Ou wè sa m di w lan? M pa fè l, m poko fè l. Bon, pa di jamè dan lavi men m poko fè l. M poko fè sa. Yeah. Pou m rive avèk kesyon nan, èske se longè sa ou toujou fè zong ou? M konn fè l pi long toujou, m konn fè l pi kout. Bon, sa k fè m fè l on ti jan kout la, e akoz lekòl ki fè m fè l. Ki fè m fè l long. Fò m wè l poukisa l poze w kesyon. Non, men m ta wè w pral rive la. Poukisa? Èske se sèlman avèk sex toy lan w sèvi? Wi, sèl ansanm avèk li. M pa alèz, m pa renmen l. Ou twouve dwèt ou twò piti? Non, e pa pou twò piti non. M pa kòmsi wè mwen menm k ap fonksyone ak tèt mwen. M pa santi m alèz. Non, sex toy lan ban m di w, s on bagay kòmsi ki gen yon bagay k ap vibre, ou depoze l epi l ap kòmsi mache, ou wè sa m di w lan? Yeah, men si se mwen menm ki t ap goumen avè l pou m fè, kòmsi pou m fè l, pou m fè kòmsi e li k ap fè m, k ap fè m dous, m pa t ap fè l. Men èske w pa fè DJ? Ou pa konn fè DJ? Pou m ap, m konn fè l. Yeah, sa m fè l. Men tankou pou m ap bay tèt mwen dwèt la, m pa janm fè l. Enben e prèske menm bagay la li ye. E pa vre, li diferan. Non, ou konn sa k fè. Tankou ou ka mete dwèt ou sou klitoris lan, w ap woule l avèk lè w ap antre l la. Lè w ap antre l, w ap bagay. Enben prèske kòmsi m panse w ap fonksyone a pwòp tèt ou, w ap bay, w ap pran feeling nan tèt ou, w ap fè Dieu seul le bon. M pa twò, m pa renmen dwèt la. Mwen menm woule pou kont mwen an, m konn di ban m eseye pou m wè si m ap dous. Lè m fè l, m pa kòmsi dous non. Sèl avèk sex toy lan. Ok, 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 ok. W ap, non, ok. Bon, bon. 3 mo. Sèlman 3 mo ki defini Chelsea sou kabann. Oh, kòman sa? Kòman 3 mo ki defini m sou kabann? 3 mo defini w. Sou kabann. Ok, m ka di 3 mo ki dekri m nan lavi. M ka di m renmen travay. Anbisye. Wi. Oubyen m parese. Men sou kabann, se dòmi, fè. Non, non, non. Sou kabann nan sèks. Ah! Nan kòmsi pozisyon? Non, 3 mo ki defini w sou kabann. Lè w ap fè sèks. 3 mo ki. Kòman m te ka reponn a kesyon sa? M pa wè jan m ka reponn avè l non. Ban m yon egzanp. Ok, ban m bay yon egzanp. Eskize m pou sa m pral di an, ou gen dwa chyèn, ou gen dwa sansyèl, ou gen dwa renmen, ou soumiz. Sa yo ladan. Ah, ok. Sa pral depann tou. De ou menm, de jan w konn ye, chalè ke w genyen an. Ok, a m sansyèl. Ah. Tankou gen fi ki renmen lè yo mare yo, minote yo, lè y ap bat yo. M renmen sa, m renmen, m renmen sa, m renmen. M renmen lè kòmsi mare m. M renmen kòmsi toufe m. Ap ba w kalòt. M pa twò fin renmen kalòt la non. Men pa pou l fò. Non, pa pou l fò. Yeah, wi, wi. Ti tap. M renmen sèks sovaj menm. Ou renmen kòmsi lè gason ap kòmande. Sa, dans ce cas, ou soumiz. Ou renmen lè se li menm k ap dirije w lè. Yeah, m renmen sa. Aprè sa. Donk, depi m wè sa, m wè chyèn nan ladann tou. Sa vle di ou vale krache, ou krache, ou souse. Non, vale krache a pa ladann. M poko fè l non, m pa konnen. Men si yon nèg vle krache sou ou kòmsi. Ah, fò m renmen nèg sa anpil anpil. Pou la, kòmsi. Wi, m pa wè l anyen non. Se sèks n ap fè. Ya. M pa wè l anyen non. Èske ou renmen kòmsi lè yo Men sof zonyon m pa fè nan sèks wi. Sa pral depann tou. Sa pral depann de sa moun nan mete nan tèt li. Mwen menm nenpòt sa li a, rale m ladan l. Ya, Kit l ap ret nan men w, m pa bezwen konnen, rale m ladan l. Sèl kisa w pap fè? Sèl zonyon m pap fè wi. Poukisa kòmsi moun yo toujou, chak lè gon moun ki pase, yo. Zonyon, kisa? Men yo ka fè l pou ou. Ah wi, men ou ka fè l mwen, moun nan ka fè l mwen. Sa pa anyen, li ka fè l mwen. Men mwen m pap fè l. Èske Chelsea toujou raze oubyen li prefere kòmsi a pwal? Toujou. Ok, Chelsea ka eksite yon moun san l pa manyen l? Ah, m panse sa. Ou panse sa, men ou pa konn si. M panse sa wi. E kòman Chelsea t ap fè? Oh. Non, sa. Kijan w t ap fè pou eksite moun nan san ke w pa manyen l? Eksite w? Sa pral depann sa si w. Non, pa vle. Chelsea gen dwa bay yon ti metòd pou l. Wi. Ay. Ou ka kòmanse, ou ka just fè yon ti jès. Wi, ou gen dwa just montre. Non, ban m eksite w pito. Non, m p ap fè sa. Men Chelsea kapab. Wi, m kapab. Ok. Donk, èske ou panse si ou ta rive nan yon pozisyon kòmsi pou w ap danse pou yon moun, kòmsi pou w ap fè de seri trik pou yon moun san ke moun sa pa pral nan rapò seksyèl avè w, e ou ta pa rive fè l? Pou m fè l. Kòmsi w ap fè striptiz pou li, men sof ke l pa pral nan rapò avè w. Wi, m ka fè l wi. Ou p ap gen pwoblèm pou fè l? Non. Men e pa kòmsi nenpòt moun. Moun mwen. Yeah. M pa gen pwoblèm non. Ok, e si nenpòt moun men gen yon kantite kòb dèyè sa? Yeah, m ap fè l. Ah men Chelsea, ou pa jwe depi ou tande kòb, w ap Oh, sa pa anyen non. Ou genlè pa tande sa l di an. Ou just ap kòmsi san w pa nan anyen avè l, w ap kòmsi. Wi, men sof ke w ap fè lòt bagay yo, kòmsi dwèt, tout bagay sa. Ya, w ap eksite moun nan. Nòmal, fò w fè sa. Fò kòmsi ou montre l li, ou mete w nan pozisyon pou l wè. Ou di avèk yon kantite kòb. Yeah, kòmsi nenpòt moun, men sof ke moun sa vini avèk yon kantite kòb. Yon kantite, yeah. Wi, wi. Ok. Mwen, dènye kesyon m, m ap retounen sou menm bagay la. Èske, ki pousantaj ki gen, kòm ou t ap resevwa kòb sou sa, ou fè kòb sou sa, ki pousantaj ki genyen pou Chelsea ta retounen avèk moun ki te fè l pèdi kont OnlyFans li an? Ki pousantaj? De 1 a 10. 1 a 10. Pou m ta retounen ansanm avèk li? M p ap janm retounen ansanm avèk li non. Jamè. M pa bezwen l ankò. Ok. Mwen se te sa. Mwen panse, mwen kòmsi m pa etone, m pa, Chelsea gen dwa la, m pa konn si Chelsea on ti jan an konfyans, m pa konn kòman l santi l men Chelsea, m pa di pou l te ouvri men m wè Chelsea on ti jan fème, M pa kont li tou, nou se jèn. Fèmen nan kisa? Mwen Chelsea yon ti jan fèmen, paske m pa janm. Manke gete, manke kòmsi wè Chelsea. M manke wè Chelsea. Kesyon yo la. Chelsea kòmsi, bon. Ah, e pa vre. Pou mwen m reponn. Non, ou reponn. Ou reponn, ya. Kòmsi ekspresyon vizaj la, ou kalm. Bon, m pa konnen. Kè m pa vrèman kontan tou. Gen dwa se sa k fè sa. Ou gen yon pwoblèm, ou gen yon bagay k ap trakase w la nan moman kounye a? Ya, m ka di wi. But, kè m pa vrèman kontan. Men yo di mwa sa se mwa moun plis razè, ou panse e posib nan sa? Oh, se pa razè sèlman non. Sa kite razè dèyè wi. Se te yon bagay ki te plis ke razè. Bon m panse e sa, men li pa oblije, nou pa oblije jwenn chak jou tout moun nan oblije a gete nan moman li vwala, nan moman li te ka vin la, li te ka gen pwoblèm pèsonèl, li te ka gen nenpòt bagay, m panse tout moun ap eseye konprann. Men avan nou mete fen, avan nou ba w okazyon pou w bay yon konsèy a tout lòt jèn, E nou vrèman kòmsi kontan le fè ke ou vini malgre ou gen pwoblèm ou, gen moun ki te gen dwa di yo pa vini pou kounya, men kanmenm ou te asepte vini. Donk. Non, fwa sa m pa ta ka pa vini. Lè yo t ap tou fache avè m. Frèt. Mèsi anpil. Donk n ap kite Chelsea pou l bay yon konsèy, pou l bay yon konsèy a tout jèn yo e sitou jèn tou. Kòmsi ki ap swiv li depi lontan. Ok, m ap di mèsi ansanm avèk Leo e Rolf ki envite m sou plato an e m ap di yo kontinye ansanm avèk travay lan, pa dekouraje. Konsèy m gen pou jèn yo se Pa fokis sou sa moun ap di sou nou, se fè efò ansanm avèk tèt nou, wè si na reyisi yon bagay nan lavi an, paske lavi an kout, pwofite viv lavi nou, pa okipe pèsòn moun. Ok. Dakò. Dakò. Donk, ankò yon fwa, mèsi Chelsea. E mèsi a Laura ki toujou voye nou clean. E ansanm avèk pwodiksyon DCJP Studio. Donk, n ap jwenn li sou Instagram, nou toujou tag li anba videyo nou, ki toujou voye nou clean, ki toujou la pou avè nou nan tout kote nou ye, pou filme, pou voye nou, pou ba nou bon imaj. E de la, n ap mete fen avèk videyo a. E pa bliye, chak moun ki pase la ap gen chans pou retounen sou plato a, petèt sou yon lòt fòm. Gen dwa se yon aktivite oubyen yon lòt aktivite. Donk, se sa. E n ap pwofite di tout moun, kòm e nan mwa desanm nou ye tou, n ap pwofite di Joyeux Noël! Joyeux Noël! E n swete tout moun nèt yon bòn ane. Mèsi. Ya, fò n toujou di nou pa konnen. N ap. Se sa. Vwala, e mèsi kontinye sipòte San Manti. Bye bye. Ciao. Bye.